Videyo sa dedye a katriyèm abòne ki sou chanèl la. A pati de jodi an, nou ka wè ke m gen 4 abòne sou chanèl la. E videyo sa trè enpòtan. M te vle pran moman sa pou m te montre apresyasyon m e pou m te montre gratitid mwen anvè katriyèm abòne sa ki sou chanèl la. Youn nan rezon ki fè mwen fè sa, se paske anpil fwa mwen pa janm pran tan pou m di moun abòne avèk chanèl lan, paske m twouve, sitou mwen menm, lè mwen ave ale nan yon lòt chanèl, mwen tcheke yon chanèl, mwen toujou abòne, pa paske yo di m abòne, mwen m toujou abòne paske gen yon bagay nan mwen ki pou montre ke gen yon lyen ki fèt ant mwen menm avèk chanèl la, se youn nan rezon ki fè mwen konn abòne. So m toujou panse ke li enpòtan pou yon moun abòne paske yo santi ke gon lyen, yo santi ke gon reflè ant yo menm avèk chanèl la oubyen sa yo sot tande an, pou gon bagay ki pouse yo natirèlman pou yo abòne. Se poutèt sa m pa janm pouse sa, m toujou ta renmen ke sa fèt natirèlman. Dèfwa anpil nan nou, nou gen yon chanèl oubyen nou kreye yon chanèl, nou pa konn kisa demen ap pote, nou pa konn kote chanèl la vle rive, ap rive. Mwen menm, lè m te kreye chanèl mwen an, mwen pa t kreye l avèk entansyon kòmsi pou l vin famous oubyen pou l vin kòmsi koni. Nou pa janm konn sa k ap rive. Si sa rive, ankò mye, men si l pa rive tou, se pa sa k enpòtan. Sa k enpòtan pou mwen, se toujou ki tip de abòne ke ou atire. Li toujou bon lè w atire, lè w gen abòne ki nan menm liy avè w. Malgre dèfwa se pa toujou sa, ou pa ka kontwole sa, men li toujou bon. So, se poutèt sa, m twouve ke katriyèm abòne m nan, ki te itilize espri de disèneman pou l te abòne a chanèl la, li touche m, sa, li travèse m, li touche m ankò a kè, e m te vle pran moman sa pou m te di moun sa mèsi. M pa konnen kiyès ou ye jiska dat, sensèman. Mwen swete ke ou gen yon chanèl tou. E si w pa gen yon chanèl, mwen ta swete ke ou kreye yon chanèl e itilize espri de disèneman tou, pou pataje tout sa ki bon, tout sa ki pozitif, tout sa ki ka ede limanite, paske nan moman sa, nou tout sipoze fè pati pa nou an. Nou tout gen responsabilite pou nou pataje laverite, pou nou pataje tout sa ki pozitif. Alò, m ta swete ke ou kreye yon chanèl, ou fè l, e si ou gen yon chanèl deja, m priye ke manman linivè a ka fè siksè swiv chimen ou. Alò, ankò yon lòt fwa, m te vrèman vle pran tan pou m te remèsye katriyèm abòne m nan. Mwen di w mèsi, du plus profond de mon cœur, mwen di w mèsi avèk tout kè mwen. Sa vrèman touche m. M swete ou te abòne paske gon bagay ki te atire w. M swete tou ke siksè, tout sa ki bon pouswiv ou. Mèsi.